mesaj ou gen pou tout moun k ap gade w, k ap tande w la? Nou apresye sa. Lefè ke te gen fineray Jovenel Moïse lan, nou pa te fè yon grand ouvèti. Men, nan moman n ap pale la a. Yon lòt fwa ankò, n ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade Pitit Desalin li menm nan dezyèm faz e yon gran chanpyona lan baryè batan e l pral pale kòman li menm e chanpyona a arive fèt. Ebyen ou menm zanmi m k ap tande Pitit Desalin ki se lidè Moyiz Jan Chal pral pale, l pral esplike kòman l te arive fè chanpyona sa a e nan chanpyona a nan dènye faz final la e l pral poze anpil kesyon sou ki laj Desalin te mouri. Ebyen toujou rete branche avèk nou pou plis enfòmasyon e nou pral fè w tande lidè Pitit Desalin nan pral pale ki se Moyiz Jan Chal. Ebyen rete pou plis enfòmasyon, nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou. Sou TV Kreyòl ou kapab jwenn bon jan enfòmasyon kèlkeswa lè w ap tande l, w ap gade, ou ka toujou fè yon fason pataje l nan plizyè gwoup pou nou, abòne pou plis enfòmasyon. Senatè Moïse Jean Charles, lidè Pitit Desalin nan, ouvèti la nou wè ki pat gen gwo bagay ki fèt ladan, jodi a ou pase nan chanpyona a, ki mesaj ou genyen pou tout moun k ap gade w, k ap tande w la? Nou apresye sa. Lefè ke te gen fineray Jovenel Moïse lan, nou pa te fè yon grand ouvèti. Men, nan moman an ap pale la a, nou wè chanpyona pran kap li. Lè m gade teren an, pandan nou poko nan menm faz eliminatwa yo, men m gentan wè chanpyona a pran yon veritab avansman nan kad mobilizasyon popilasyon an. Jodi a se dimanch, nou te Pòtoprens, nou vin la a pou n gade kòman chanpyona ap evolye e nou gentan prepare pou faz final yo. Menm jan nou te fè l deja, depi 22 zan n ap fè chanpyona sa a, jodi a m te vini pou m ankouraje lig lan, lapolis nasyonal, kwonikè espòtif yo, jounalis espòtif yo e popilasyon tou ki fè gran deplasman, sekirite nou yo tout ki nan teren an. M kwè lè m prezan la jodi a, se yon fòm dankourajman n ap pote bay komite k ap òganize chanpyona lan e tout popilasyon tou. Pou nou, chanpyona sa a tounen yon tradisyon pou nou e lè m ap antre la a, mwen wè kwonikè espòtif yo woule mizik Desalin nan, sa vle di yon gwo bagay pou nou. Sepandan, drapo nwa wouj lan ap flote e nou menm tou, menm si moun nan nan bout mond lan, n ap fè l viv sa k ap pase la kòm jounalis. M kwè l te enpòtan pou m te salye lemonn antye, pou nou di yo chak apremidi randevou a kase isi a nan stad Reziye de Bayè Batan. Èske ou pa gen pandan faz eliminatwa yo, èske ou pa gen kòmsi yon bagay diplis ou ka fè? Oh! Gen anpil sipriz. Bon, ou wè sa, ane sa, si chanpyona a antre an 100 goud, moun ki genyen kont bit goud sou telefòn yo, n ap fè yo peye pi ba. Ou wè, se yon gwo sipriz. E m di ou, gen moun tou nou pral voye kat pou yo atravè bit goud. Nou pral fè emisyon moun ki, kesyon nou pral poze yo, moun ki genyen, yo pral benefisye de bit goud. An gwo, prezans mwen jodi an, se yon faz enpòtan ke m wè chanpyona ap fè la a, ki montre chanpyona a pral pi bèl pase tout lòt ane ki konn pase yo. Èske bit goud la deja an kou? Nou konnen dat la deja, m gen dwa anonse l, m pa konn si m ap peche pou sa. E se scoop la m ap ban nou. Lè m ap ban nou scoop lan, sa vle di kisa? Lòt moun poko tande l, men m vle ban nou li nan stad Riziye de Baye-Batan. Yon scoop ki di klèman dat nesans Desalin, si m pa twonpe m, 20 septanm, petèt, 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 se jou Bit Goud pral sòti. Men nou menm ki nan teren an, apati de demen, m pral fè nou ouvè kont Bitgoud nou e m pral voye yon ti pati pou nou, nou chak. Sa vle di, nou gentan mete tout bagay an plas, se finalite a n ap fè e nou prè pou nou lanse. Èske nou fòme dè ajan ki deja nan lari? Men, nan moman an ap pale la a, nou wè chanpyona pran kap li. Lè m gade teren an, pandan nou poko nan menm faz eliminatwa yo, men m gentan wè chanpyona a pran yon veritab avansman nan kad mobilizasyon popilasyon an. Jodi a se dimanch, nou te Pòtoprens, nou vin la a pou n gade kòman chanpyona ap evolye e nou gentan prepare pou faz final yo. Menm jan nou te fè l deja, depi 22 zan n ap fè chanpyona sa a, jodi a m te vini pou m ankouraje lig lan, lapolis nasyonal, kwonikè espòtif yo, jounalis espòtif yo e popilasyon tou ki fè gran deplasman, sekirite nou yo tout ki nan teren an. M kwè lè m prezan la jodi a, se yon fòm dankourajman n ap pote bay komite k ap òganize chanpyona lan e tout popilasyon tou. Pou nou, chanpyona sa a tounen yon tradisyon pou nou e Lè m ap antre la a, mwen wè kwonikè espòtif yo woule mizik Desalin nan, sa vle di yon gwo bagay pou nou. Sepandan, drapo nwa wouj lan ap flote, e nou menm tou, menm si moun nan nan bout mond lan, n ap fè l viv sa k ap pase la kòm jounalis. M kwè l te enpòtan pou m te salye lemonn antye, pou nou di yo chak apremidi randevou a kase isi a nan stad Reziye de Bayè Pak. Èske nou pa gen pandan faz eliminatwa yo, èske nou pa gen kòmsi yon bagay diplis pou ta fè? Oh! Gen anpil sipriz. Bon, ou wè sa, ane sa, si chanpyona a antre an 100 goud, moun ki genyen kont Bitgoud sou telefòn yo, n ap fè yo peye pi ba. Ou wè, se yon gwo sipriz. E m di ou, gen moun tou nou pral voye kat pou yo atravè Bitgoud. Nou pral fè emisyon moun ki, kesyon nou pral poze yo, moun ki genyen, yo pral benefisye de Bitgoud. An gwo, prezans mwen jodi an, se yon faz enpòtan ke m wè chanpyona ap fè la a, ki montre chanpyona a pral pi bèl pase tout lòt ane ki konn pase. Èske Bitgoud la deja an kou? Nou konnen dat la deja, m gen dwa anonse l, m pa konn si m ap peche pou sa. E se scoop lan m ap ban nou. Lè m ap ban nou scoop lan, sa vle di kisa? Lòt moun poko tande l, men m vle ban nou li nan stad Rizyè de Baybatan. Yon scoop ki di klèman dat nesans Desalin, si m pa twonpe m, 20 septanm, petèt, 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 se jou Big Good pral sòti. Men nou menm ki nan teren an, apati de demen, m pral fè nou ouvè kont Big Good nou e m pral voye yon ti pati pou nou, nou chak. Sa vle di, nou gentan mete tout bagay an plas, se finalite a n ap fè e nou prè pou nou lanse. Èske nou fòme dè ajan ki deja nan lari a pou bay dè enfòmasyon? Nan tout peyi a, nan tout peyi a, nan tout peyi a nou pral fòme. Mèsi senatè, mèsi. Mèsi, mèsi.